Oh, hi, teacher. Oh, gade pwofesè m, li te konn montre m pale anglè. Teacher Kelly? Tan l renmen teacher sa li menm. He's a vibe. Ooh, I love my hair. Lori did a great job with my hair. Where is your Shedou Kapwaz. Hey, Shedou. Annie, m bezwen pou fè yon bagay pou mwen, m ka antre an kontak avè w. Kisa w vle m fè pou ou la, cheri? Nou nan blackout. Pou peyi n devlope. Wi, yo jalouz anpil. Wi! Anmwe w k ap malad. They don't play about their louloute. Lè yo renmen yon moun, yo renmen yon loulout, yo pa dakò lòt moun touche loulout la. They very, very, very jealous. Nou menm, moun Okap, nou jalou, nou posesif, se vre. Epi mesye yo bat fanm anpil. M pa konn pale anglè, ou vle m montre w pale anglè, cheri? Mwen menm se bat m ap bat kò m, pitit. Kòm nan peyi moun yo, m oblije ap pale yon ti anglè. M ap naje pou m sòti, epi ou vle se mwen pou pwofesè w, ou t ap pale bon anglè, bofi. Swimming to get out. I know. You swimming to get out. Swimming to get out. Wap di gade yon dyòl Annie gen papa Bondye. Wi. Sa dyòl mwen genyen. Bon pou teacher ou k tap montre m pale anglè kounye a w di mwen k pou montre w pale anglè. Si w te konnen teacher lè w te konn ap montre m pale anglè w tap koze avè w pa t konnen m tap vin bèl fanm konsa. Ahan. Lè m te piti m te lèd, m te flakita. M pa t gen devan, m pa t gen dèyè. W ap montre m pale anglè w pa janm koze avè m. Jodi a w regrèt. Si w konnen w te koze avè m, ou te mete m la pou m grandi, ou pa t mete m la pou m grandi. M pa, m fèt Okap, m fèt lopital Jistinyen, men m se moun Opèch. Moun Opèch mwen ye. Sa vle di, m 45 minit de Okap. Fanm Opèch m ye. Non, timoun, lè m te piti, m pa te bèl. Ou konnen, ban m esplike nou yon bagay. M te toujou gen gwo djòl, epi m pa te gen vyann sou kò m. E kòmsi se yon ti fanm mèg a yon gwo djòl. M pa t gen tete, m pa t gen dèyè. Maladi pa t sou kò. Kote m pou m te gen? Epi cheve m te wouj. Sa vle di bote te pase lwen m. Se vre, m pa t bèl vre. Sa m ka di l mezanmi. Kòman m ta ka, m pa ka bay manti mezanmi. Kòman pou m te bèl la mezanmi? M mèg. Sèl tete m yo m regrèt. M te sipoze gen menm toujou gen menm ti boujon tete m yo. But lè m bay Loulou tete pou 6 mwa, tete m yo vin men gwosè. E vre pou teacher m te lèd. Èske w single? Èske w wè m gen bag nan dwèt mwen? Depi w pa gen bag ou single wi. M fèk retire l. Men maestro a di m fèk retire l. Ah, fanm se gajou. La palam, thank you.